Bonswa, bonswa tout moun, se emisyon paw la ki antre lakay ou, se emisyon Kalbas Tripotay. Pa bliye, ou sou Radyo Kanal Jen TV. Frekans Radyo Kanal Jen TV an se 99.5. PDG, mwen kontan ou fè mye paske nou te gentan swete w bon retablisman. Mesye Edwin Jean e reyalizatè nou Mesye Youlin Joseph, nou salye ou. Joli drapo sa ou wè m gen nan men m la, se reyalizatè a ki fè m kado drapo sa paske se yon revolisyonè, se yon patriyòt. Mesye Roland, nou salye w, gason vanyan. Ebyen, jodi a la, se toujou, kòm dabitid, nou toujou se yon rezime ke nou fè. Nou pral pale de drapo a, nou pral pale de 18 me. Jodi a la m gen yon sipriz pou nou. Nou konnen djakout nou toujou chaje kon legba. Ret branche, n ap tounen aprè poz la. De retour après la pause. Medam, mesye, jan w wè m sot di w lan la, jodi an la se 18 me. Nou pral pale de 18 me, nou pral pale w de drapo nou. Mwen menm, sa ki toujou fè m tris, se lè ke m ap gade kounye a Ayisyen, Ayisyen, m toujou ap di nou, pa jete kilti nou, mès nou, tradisyon nou, paske drapo sa n ap gade a la, se gwo batay ki te fèt pou nou gen drapo sa, paske se drapo a ki fè nou fyè, e se sa k fè nou pèp, se idantite nou. M pa ka konprann sa k ap pase la menm non. Lontan, ou konn wè depi 17 me, tout lekòl an gete, tout timoun deyò, 18 me menm, depi 10 è di maten, tout timoun nan lari, paran yo akonpaye yo, e kèlkeswa kote w ap pase, devan komisarya, devan palè nasyonal, depi drapo a ap monte, tout moun se kanpe, retire kaskèt, e pou salye drapo a. Kounye a m pa ka konprann sa k ap pase menm. Ayisyen vin gen kè di, Ayisyen pa gen tèt ansanm ankò, menm yon antèman w ap gade pou w wè, ou pral kondwi yon mò, se kòmsi si w pa veye zo w ap gen yon lòt mò ankò. Machin ap pase, yo pa menm ba kòbya a tan pou yo pase. Non, li pa bon konsa. Li pa bon konsa. Kilti nou se pa nou li ye. M kwè nou tout nou renmen foutbòl. Lè n ap gade match, kisa nou wè? Lè jwè yo monte sou teren an, kisa w wè yo fè? Yo tout ap chante im nasyonal peyi yo a. Ou ka etone pou w wè youn nan jwè pa nou yo, yo pa konn im nan non. Non! Men poukisa? Drapo a se li menm ki idantite nou, se li k fè nou pèp. Nou pa vle wè drapo a. Lè w pale yon moun de im nasyonal la, li di w anyen. Non, l pa ta sipoze konsa. Se sa k fè m toujou di nou, nou menm paran yo, fòk nou edike timoun yo. Fòk nou edike timoun yo. Nou sonje lè jenès la te renmen drapo a, lè jenès la te sou sa, nou sonje nou te voulon. Ebyen m pral envite nou pou nou chante ansanm avèk mwen. Nou te voulon chè patri, pwisan e fò a tou lè zye. Nou te voulon tè beni, dign a jamè de nos aïeux. Lib e pwospè e tòlere. Alè zanfan nou kite mò, avèk ardè dan la mele, pou ton sali nou literon. Se nou jenès etidyant, se nou lè gran, nou lè peti. Demen, la glwa d'Ayiti. Lè kè jwaye, lame fèvant, toujou an avan nous irons, la tèt altière et haut le front. Sa vle di ke, medam, mesye, a sèt epòk, se te bèl bagay. Kounye a la, jèn yo, yo plis rete nan bwè kleren, jwe domino. M pa ka konprann sa k ap pase. Sa k ap pase jenès lan menm? Nou menm antanke paran, se nou menm ki reskonsab wi. Paske ou pa ka gen timoun nan lakay ou. Mwen konprann teknoloji a ap avanse, nou ka ba timoun nan yon tablèt se vre, men fòk nou fè timoun nan konn kilti l, kisa l ye, se ayisyen l ye. Timoun nan gen dwa, ou pa janm konnen, timoun nan gen dwa vwayaje ale nan peyi etranje. Lè ke timoun sa rive, yo wè se yon ayisyen ke l ye, l al nan yon konkou, kisa yo mande l? Im nasyonal la, li pa konnen l. Ou pa wè sa fè lèd? Wi! Sa fè lèd, sa fè lèd, sa fè lèd. Medam, mesye, m ta swete pou nou pran konsèy nou. Nou menm Kanal Zen TV, Mat Production, se chèche n ap chèche. Jan m t ap di nou an la, nou genyen atis yo, se yo menm ki sipòte emisyon Kalbas Tripotay la. Nou genyen Don JC, atis Don JC k ap evolye nan Sendomeng, komedyen nimewo 1 an. Ann tande mesaj Don JC pote pou drapo nou an. Gade yon timoun ki piti pwach pou pwach. Oh oh! This is Don JC in the house, disip Jezi Kris la. Nou wè atis sa wi. Biden! Biden! M pa fout bezwen aplike! Yon 18 me 2024 pap yon 18 me 2023. M vle al nan peyi m pou m al selebre drapo m. Ok! Avèk Matchpot Production, Radio Canal James TV, Kalbas Tripotay and Mano Pawòl! Bra! Ha! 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 An nou tande atis Clifford Labadie, alyas Pòpòl, ki pral pote yon mesaj pou drapo a. An nou tande Pòpòl. Kòman ou ye? Èske w te konnen dam ki te koud drapo nou an, 18 me 1803 a? Catherine Flon. Ebyen, manzè te fèt yon 2 desanm 1771 e l pral mouri an out 1831. A, trè jèn, a laj de 54 an. Bon, m ta renmen di nou plis. Men, m ap kite pito madan Pawòl S. Kòmantè ki pral di nou plis detay sou radyo Kanal Jan TV, Mat Pwodiksyon avèk Kalbas Tripotay. Pa bliye se zanmi w Clifford Labadie alyas Pòpòl Polidò e l ap di lè ri. Mèsi. Kounye a nou pral tande atis Elrod Jean di Ton Simaye, nou pral tande mesaj Ton Simaye pral pote pou drapo a. Onè lasosyete. Alòkile, madan Pawòl envite m jodi a pou nou ka pale de drapo nou. Avan nou kòmanse pale, n ap remèsye Kanal John TV, Mat Pwodiksyon, ki gen kokenn chenn emisyon sa, k ap fè nou konnen atravè drapo nou, kisa nou ye, e tou atravè emisyon sa tou, k ap fè nou konnen kisa kilti nou reprezante. San nou pa pran anpil tan, drapo ayisyen an, li te fèt nan lane 1804 Akayè. Se Catherine Flon ki te koud drapo a. Se te nan batay lame endijèn nan avèk lame Napoléon an, Desalin te pran drapo lame fransè a, li te retire blan an ladan li, li te fè drapo ble e wouj la. Nan tout peyi sou latè beni, tout nasyon gen drapo. Yo respekte drapo yo. Yo fyè de drapo yo. Nou menm Ayisyen, nou dwe fyè de drapo nou. Paske nou se yon pèp, nou fò, nou vanyan, nou gen fòs, nou gen kouraj. Renmen drapo nou. Mèsi Madan Pawòl, mèsi Kanal Jenn TV, mèsi Mat Pwodiksyon pou emisyon Kalbas Tripotay. Ebyen, medam, mesye, nou pral tande Madan Pawòl Eskanmòtè ki pral pale nou, ki pral di nou, ki pral di yon bagay de drapo a. An nou tande Madan Pawòl. Desalin pa vle wè blan, zon, fodo, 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 zon. Mezanmi, timoun, kòman nou ye? Dat nou pa wè Madan Pawòl, ebyen Madan Pawòl nan kay la jodi a. Timoun, nou konn sa l ye. Wè ti drapo a, piga nou jete l non, piga nou chire l. PDG Edwin Jean, kouman sa ye? Reyalizatè Roland Joseph, kouman sa ye? Konpè Roland, di Amiral Kili, gwo gason, kouman sa ye? Ebyen, yo te fè nou konnen se te Catherine Flo ki te koud drapo nou an. Se sa m ap di nou timoun, fò nou kenbe drapo a fò, se t on gwo batay ki fèt pou drapo sa pou nou te ka genyen l. Desalin pa vle wè blan, zon, fodo, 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 zon. Orevwa timoun. This is Daddy Craze, aka Mr. Flavor, the original Nèg Bèlè Masin la. Mad Production, Yolan Joseph, Radio Canal Gen TV, and Kalbas Tripotay. Yeah, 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 Haiti, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. It's your boy Daddy Craze, aka the Mr. Flavor. Yeah, nou konn sa l ye deja vrèman. Nou konnen chak 18 me, se ane pa rate, se dat memoryal. Vrèman, nan non tout gran zansèt nou, Toussaint Louverture e Jean Jacques Dessalines, ke nou konnen gran zansèt sa yo te fè yon kalite gwo batay pou te kapab libere nasyon sa, jis ki te rann pou nou te gen kalite drapo sa ki se bikolò, ble e wouj, 18 me, ki se fèt di drapo, ke nou konnen sa l ye deja. Egal la, big up Mat Production, Radio Canal Jeune TV, Madan Pawòl, epi Kalbas Tripotay, it's your boy Daddy Craze, nou konn sa l ye deja, love too much, ayy. Wi. Depi a lekòl yo te toujou aprann nou se sa ke yo te ba nou. Yo te esplike nou, yo te fè nou konnen ke se Catherine Flon ki te koud drapo a. Se sa ke yo te aprann nou. Men nou menm, Mat Production, Canal Jeune TV, nou pa konnen se Catherine Flon ki te koud drapo a. Paske gen emisyon la ki pral Trè byento la nou pral jwenn Jeune TV sou chimen lakay avèk pdg a, nou pral jwenn istwa e mistè avèk reyalizatè a, nou pral konnen vrè istwa paske vrè istwa a la li menm li la. Wi se 18 me 1803 drapo a ki koud a lakayè, se nan kafou semeda kote w wè plas lan ye a, se la Desalin te koud drapo a. Se pa yon jwèt medam mesye, se san ki te koule pou nou te kapab jwenn drapo sa. Mwen menm sa k plis fè m mal, lè m ap gade defen prezidan Jovenel Moïse avèk tout madanm ni, m pa raple m kisa k te gen sou channmas lan, si se te yon bagay nasyonal ki t ap pase, m pa raple m sa, m pa konn si nou sonje. Yo rele yon dam pou vin chante im nasyonal lan, dam nan tèlman di yon pakèt tenten mwen menm mwen wont. Sa k pral fè m mal plis, se lòske yo rele yon ti pitit. Kisa ti pitit la vin fè l vin danse rabòday yo fè l kado yon machin se nan moman pou yo ta tou lanse yon konkou im nasyonal kote mo dirijan sa yo sòti yon prezidan de la repiblik wi bagay sa te fè tèt mwen fè mal anpil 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 w ap wè gon pakèt politisyen la pa menm konn im nasyonal la se verite wi sa m ap di nou an se verite wi. Wi, yo gon sèl pwoblèm la kounya la, pwoblèm ki gen nan peyi a kounya la, yap batay, gen grangou, chomaj, ensekirite, yap batay pou afè de koulè drapo. Ke se nwa e wouj, ke se ble e wouj, m te kwè son sèl drapo a. Si nou fin rezoud tout pwoblèm nou genyen yo, ok pa gen pwoblèm, nou ka fè yon konferans nasyonal, kounya la nou pral medite ansanm pou nou konn sa nap fè de koulè drapo. M pa ka konprann li ditou, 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 ditou. Ebyen medam mesye, se tou sa ke nou te pote pou ou jodi an, se te zanmi w Anjory Saint-Cyr alyas Madan Pawòl. Au revoir, à la prochaine.